Bwa mare wi. Nèg yo genlè anndan wi. Nèg yo ap kraze kay wi avèk traktè. Kounye a la e katouch k ap tire la wi. Katouch k ap tire la. Bwa mare. Bwa mare. Paske si nèg yo fè bak, nou mele. Depi nèg yo fè bak, depi se moun ki nan zòn nan, tout mele. Kou yo sèk. Ou konprann? Pase, ou tande, ou tande, tande pou wè. Tande wi. M ap kite w tande son yo. Nèg yo genlè fon kanpe. Jojo, e pa m pa tande son. Ou wè tout moun ap kouri. Men, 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 ou tande, ou tande, ou tande? Traktè chenn nan, Erik la, pral rantre la. Ah, traktè a k pral rantre? Ou te anba? Ok. Ou tande Fidel la? Fidel la, ou tande? An dirèk, an dirèk, an dirèk. Ou tande Fidel la? Yon traktè avèk chenn k ap antre anba pou l al kraze kay. Tèt chaje. Wi, Fidel la, ou konn sa k pase la? Gen yon traktè ki gen chenn. Se avèk li kounye a la moun yo ap wè si lapolis ap wè si l ap pèse pou l antre anndan. Sa vle di ke lapolis vle fè wout pa l. L ap kraze kay kounye a la pou yo wè si yo ta antre anndan, paske ou konnen lòt wout yo pyeje. Nèg yo ap kreye pwòp wout pa yo pou yo ka antre. Tande? Ok, anfòm. Gyèt! Kraze! Gyèt! Djèl la bèl! Djèl la bèl, Chinese! Oh, tout kalte zam deyò la nèt, mesye. Se, lè sa pa lè n pral wè anyen k ap fèt la. Non, cha la ini. Nou pa pran anyen k ap pase, bal ap voye. Byen la, pa pale chè. Gyèt! Kote yo, kote yo? Mwen kòman bagay la te rèd. Ebyen fò m di nou ke batay la kòmanse. Dans la nuit du 12 mai, un arabe m'a contacté me disant RL, bagay yo rèd anba la wi. M di men sak pase l di nèg yo fè yon gwos pèt, genyen piti a ki tonbe, ti Izo. Ti Izo pèdi batay. Donk se sòlda ki kòmanse ap tonbe. Lapolis gen yon bagay li fè paske pa bliye m te di nou ke lè yo pale de pyèj ki ap tann o nivo de vilaj de Dye, qu'est-ce que je vous avais dit? Men ekoute, si lapolis pral mennen operasyon l konnen gen pyèj, ben fò l mache a de minè, aussi simple que ça. Ebyen, les zones suspectées d'être piégées, lapolis evite yo. Konprann byen wi. Sa vle di, fas pou rantre vilaj la, sa vle di pa bisantnè a la w ap antre dwat nan vilaj de Dye an, nan pòt antre a, lapolis di non. Lapolis fè lòt wout. Fò m di nou byen ke lapolis kraze yon pati nan Tifani, yon bon pati nan Sentemo kraze. Se kòm kwa dire m ta kapab di lapolis ap chache fè lòt wout. Epi gen yon espas, tande byen wi sa m pral di nou an, kòman yo konn rele la ankò, ekip bozè yo, lè nèg al fimen bòz nan bodmè a, kè kolon, m kwè e kè kolon kote sa rele, ebyen lapolis ap chache franchi yon espas la a tou pou kapab boukle Vilaj de Dye. Bagay la vrèman konplike. Ekoute, yè swa, bokou de jan di kote de vilaj m apèl pou me di men RL, finalman m ap resi retire kò mwen paske Sa m ap tande la a, bagay yo vrèman, vrèman rèd. Bagay yo difisil. Epi, kite m di nou tou, si anpil moun kòmanse kite vilaj la, se ke bagay yo parèt konplike. Men ekoute, Izo a fè yn deklarasyon avèk sè pwòch, avèk 2 nèg ki trè fidèl avèk li, pou l di yo ke te mèt genyen 10 kay ki rete nan Vilaj de Dye, l ap batay jiska la dènyè gout de san. Yè, pandan bal ap voye, fò n di ke gen yon ti videyo ki parèt sou TikTok kote Izo avèk manèt li nan men l epi l ap dirije dwòn li, kèlke segond aprè ou wè imaj zòn nan. Sa vle di gen yon gè de dwòn, yon gè de kominikasyon e o final ki sera le gagnant? Antouka si m di ganyan m pa menm bezwen di pèdan an paske moun ki ganye a lòt la sa vle di se li k ap pèdi. Men fò m di nou ke bagay yo rèd. Gen yon veritab fiksasyon sou Vilaj de Dye a. E koute, si ou menm ou pa la, ou pa konprann sa k ap pase a, e ou ta anvi poze tèt ou kesyon pou di, Poukwa Izo? Kesyon sa a, m panse ke se yon kesyon ki tou gen repons li. Repons, se ke an matyè de banditism, nan peyi Dayiti, gen yon nèg ki gravi echlon yo tèl kote ke li vin yon sipèsta nan kesyon bandi a. Li monte sou TikTok, li monte sou Instagram, li monte sou Facebook, sa fè polemik, o pwen ke li pran plak YouTube sou yon seri de moun ki la k ap fè yon travay, m ta kapab di kolosal nan sosyete a, ki poko ka jwenn plak mwen. Jiskaprezan m mande plak mwen an, yo poko ban mwen l. N ava konprann. E, m ta kapab di lefèt ke sa sisite yon polemik, eben jounen jodi a la, lapolis oblije asime responsabilite l. E gen yon kanpay ki lanse pou di ekoute, sètòm la, nou pa vle wè l lapolis. Se sa a wi. Se sa. Kounye a la, m vle ke nou rete nan lojik sa a. Pa rapò a sa nou wè k ap pase la, nou kapab di ke, ebyen, poko gen lòd nan entènasyonal. Men, n ap tann pou ke nèg sa yo pral di, ebyen, ekoute, fini avèk sa. Non! Se Ayiti ki pou konnen ki lè l ap fini avèk sa. Se pa pral la kominote entènasyonal. Paske, nou mande, nou pa jwenn. Nou di tanpri ede nou, yo pa vle ede nou. Kounya a, nou mete brenn pou n ap chache rezoud yon pwoblèm par le pèp ayisyen, par des policiers déterminés. M pa ta kwè ta gen yon lè k ka rive la pou yon seri de sou moun nan entènasyonal la pral vin di o patati patata, sa pa ladann, sa pa ladann. Brèf, la situation elle est vraiment compliquée. Sinon ça commence à être compliqué pour les hommes du village e kisa yo ap fè? On sait pas. Lapolis di li menm se wikenn sa a avèk lòt semèn k ap vini an se pral dènye jou de konba nan Vilaj de Dye, swa Izo jete l oubyen yo pran Izo mò. Izo menm di l ap batay jiskobou, menm si rete 10 kay nan Vilaj de Dye, l ap kanpe pou l batay. N ap asiste ak yon batay e yon batay, èske li ko ap fini? On sait pas encore. M gon ti istwa tou piti m vin eksplike nou la. Èske nou sonje ti bway yo bay bwa kale ench lan? Istwa misye anpil wi. Atchè! Istwa misye anpil. Premye bagay pou n di tèt nou, misye di l pa bandi. Touswit, pral gen yon videyo k ap parèt pou wè misye nan videyo a ki trayi tèt li. Men grenn bagay pou nou di anplis, misye mete yon kagoul nan videyo a. Monchè m pa konn ki vak nan dèyè misye, misye retire kagoul la. Kounye a yo pral kòmanse wè w. Kounye a men kisa k pral pase? Yo pran misye. Yo touye misye. Yo di piti sa se kriminèl notwa. Kriminèl andursi. Apre sa w vin tande fanm ki ak misye a ki voye kòb pou li pou fè l ale a, fanm nan ap kriye. Fanm nan di bon l pa t konnen si misye te gen 2 zan men misye se yon 3 mwa misye te gen nan gang nan men l t ap fè yon jan kanmenm pou l retire misye. Fanm nan kriye. Misye genlè te bon pou fi a. Ebyen, bagay yo chanje ok cheri. Paske jan mwen ap pale a la m pa kwè w ta ka moun ki ta dwe nan afè ak gang. Sinon, ou ka ap bay jarèt ak gang. Kounye a twazyèm bagay, èske nou konnen ti jèn sa a? Misye konnen l pral mouri? Misye gen randevou ak nèg la Hinche. Tande byen. Misye pale avèk yon nèg pou l di ekoute, Piga m al pran bwa kale anlè a non mezanmi paske m gen kèk tan m pa met tèt mwen deyò, bagay sa yo, epi la m tou gon lafyèv, m pa santi klima ap jwe pou mwen menm. Èske nou konprann? Kòmsi nèg la menm lè l konnen l pral mouri, fòk li al pran lanmò a. Nou pa konprann non. Sa te nan tèt ti jèn sa, afè bwa kale a. W ap tande nan voice la wi, ann tande anvan. Ah, yon fyèv menn, yon fyèv avèk yon tèt fè mal k ap tiye m la menn. Yo, m pa bon menm nan moman la non menn. Vye fyèv menn. Fè tout kò m ap fè mal menn. Epi m gon glann tou menn k ap domine m la menn. Ah, bagay tèrib nèt wi frè. Ban m di w freo, ann mete l vandredi pito, ou konprann sa m di w la? Ann mete l vandredi. Men kounya la, e kijan m pral fè pou m kontakte ansanm avèk misye la menm? Ann mete l vandredi. Vandredi si Dye ve ap pi bon. Paske si m di w madi, madi a p ap bon. Epi yo, sa w konnen m gen la menm? M fè nan moman, m fin pa fè bagay bwa kale a menm. Tan ou tande m derape la, ou tande m ap file m pral jwenn misye Ench. Epi bwa kale a nan bouda m menn, ou konprann sa m di w la menn? Se sa m te mande w, èske misye pa ka vin pran m Bon Repo, oubyen èske misye pa ka vin pran m nan yon andwa pou nou tou konnen nou fè yon vòl dirèk nou fini menn? Kisa nou di? Nou wè sa m ap di nou an, sa vle di misye sispèk li pral pran bwa kale. Bon, ou sispèk ou pral pran bwa kale, ou reziye w al pran bwa kale a kanmenm. Se pou m di nou ke, jan Lova Toussaint di sa, gen de lè k ap rive se bandi yo k ap pot tèt yo ale. Gade kòman yon ti bandi pwèl pete pote tèt li ale. Non, misye pa bandi pwèl pete non. Yo di misye te konn fè gwo krim. Paske depi ou poko gen non, ou pa Babekyou, ou pa Izo, ou pa Ti Lapli, ou pa Lanmò 100 jou, ou pa Vitelòm, ebyen w ap batay pou fè non. Men se lè w vin gen non, ou pa bandi pwèl pete. Gen anpil moun nan entènasyonal la k ap ekri m pou di ke, ben ekoute, j'ai envie de revenir chez moi. Men bagay la vrèman difisil e sou track sa n ap salye Yves Fildor depi Lèzetazini ki voye yon mesaj ba nou pou di ke eben li fatige, li ta renmen rantre pa bò lakay, se moun Plato Santral, ebyen bagay yo poko fasil nan peyi sa men n ap tann, n ap priye Bondye paske gen yon jou l ap jou kanmenm nan ti peyi sa. Gen yon lòt towo la ki tonbe, yo fè nou konnen se o nivo de Vilaj de Dye. Misye konn nan videyo mizik Izo. E misye konn gen yon inifòm lapolis sou li. Men misye son, kòman yo rele moun sa yo? Misye prèske tankou yon albinòs, men ki pa albinòs nèt. A vle di misye gon koulè takte. Ok, yon wouj takte. Ebyen, towo sa li menm, li pèdi lavi l. Ou konprann? E Bwa Kale rive sou li tou, men m pa konnen èske se lapolis ki touye l ou pa, men de tout manyè, towo sa li menm, li ale. Tèt chaje nan ti peyi sa. Antouka, fim nan ap jwe nan ti peyi sa. S on bèl fim. Bandi, lapolis, bandi rive nan yon dènye moman la, kote ke yo peze anpil sou akseleratè lan. Lapolis ak mèg mwayen li genyen ap degaje l la pou wè sa l kapab fè. Men ekoute, la bataille ne fait que commencer, fò n pa bat bravo non, nou poko ka satisfè. Saint Louis du Nord, nèg yo gen yon vòys la yo voye rive sou Ti Rach. Tande byen wi, sa m pral di nou an. Nèg kokorat 100 ras yo, meyè, nèg sa bay twòp pwoblèm paske mwen menm m ap tande misye yè ansanm avèk yon enspektè de polis, sa fè m mal. Menm lè gon polisye nan men misye se vre, men ekoute, lapolis la, li gon jan l kapab negosye. Paske lè w ap negosye ak yon moun, ou deja mete moun nan siperyè, ebyen, l ap, m ta kapab di, pote boure sou ou nèt. L ap desann ou. Men lè w ap negosye yon moun, ou mete l nan juste valè li, sa li ye a, ou montre l ke se sa li ye, ebyen l ap on ti jan friste. Nou pa konn ap gade fim, pou n ap gade pou n wè, kòmsi lè bandi a kenbe youn patizan aktè a, sitou nan kesyon lame, epi w wè nèg y ap negosye, nèg yo kòmsi yo pa desann figi yo. Yo montre ke se chèf yo ye, se yon chèf k ap pale avèk yon bandi. Men isit se yon lòt reyalite. Paske ban m di nou yon bagay, yè mwen m t ap tande voice la, gen moun ki di, a se paske yo kenbe yon polisye ki fè enspektè a pale konsa. Non, se pa konsa. Enspektè a gen yon lòt jan li te kapab pale. Paske ou wè entansyon nèg yo se pa fè polisye a mal. Sa vle di gon santiman de pè kanmenm. Epi jounen jodi a, li pa kab fèt konsa. Eben nèg sa yo delege anpil nèg pou ale Sen Lwi di Nò. Nèg sa yo voye yon voice pou Ti Rach. Nan lòt emisyon n ap fè, n ap vini avèk voice la pou nou. Sa vle di pandan w wè bagay la ap konsantre sou Pòwoprens, fò m di nou nou menm ki nan pwovens, aktive Bwa Kale a. Nou konn poukisa? Ou ka nik wè gang deloje Pòtoprens, epi kounye a fwaye gang yo, se andeyò y al fèt. Men tanpri, m ap di nou yon bagay, gen yon seri de zòn, nèg k ap kouri yo, nèg k ap bezwen al fè baz yo, yo pa menm bezwen mete zòn sa yo nan panse yo, vwa pou l ta nan obsesyon yo. Comprenez bien. Antouka, mèsi la famille, kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi Pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dir ke vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!